Hello guys, byenvini sou chanèl pa w lan ki se Social Media Globe. Jodi a la m fè ti videyo sa spesyalman pou kòmantè sa yo. Ya, anpil lòt kòmantè kote y ap di pou m pwouve nou kote Instagram peye m. M pral antre sou account PayPal mwen, m ap montre nou egzakteman kilè, konbyen e ki kote Instagram peye m. Ann ale. Ok, ann pati. M prale sou Google. Sa a se account Instagram mwen an. Nou kapab remake l byen. M pral ouvri yon lòt paj, m ka ale sou PayPal. M pral moute sou PayPal la pou m montre nou. Sa a se account PayPal mwen an. Kòd lan se 1 jiska 9. Ou ka eseye l si w vle. M ap antre sou li. La yo mande m pou m verifye. Ok, m verifye, pa gen pwoblèm. Boom! Sa se kòb Instagram peye m. M pral desann anba pou m ouvri tranzaksyon an pou ou. Ale. Ok, sa a, nou kapab remake li byen konbyen kòb li peye m, m pral montre nou. N ap wè konbyen kòb ki antre sou PayPal la e m pral montre nou konbyen kòb m te genyen nan paj monetizasyon Instagram nan. Nou wè konbyen kòb li ye egzat. M pral monte sou paj Instagram mwen montre nou konbyen kòb li te ye. Ok, nou kapab remake dat lan, tout bagay nèt. Ok, pa gen pwoblèm. Kounye a m pral montre nou paj Instagram mwen an, m montre nou kòb lan konbyen l te ye e kòman m fè kòb sa. Ok, n ap monte sou Instagram, sa se paj Instagram mwen m ap montre nou. N ap monte sou li. Ok, nou prale nan dashboard. N ap klike nan dashboard, n ap fè yon ti moute, nou prale nan badge. Ok, boom, sa se kantite kòb ke m te fè sou Instagram e nou te wè kantite kòb yo te voye ban mwen egzakteman. Yeah, jan nou t ap gade l lan, se konsa. Li trè fasil pou kapab fè kòb sou rezo sosyo. Il sifi ke sa ke yo mande yo, ou ka jwenn yo. Se vre m konnen bagay yo vrèman difisil, men avèk nou menm Social Media Globe, depi w kontakte nou, w ap jwenn sèvis byen rapid. Egzanp, si w gen yon YouTube channel, ou bezwen 1000 subscribe e 4000 è de vizyonman, nan mwens ke 2 semèn n ap ba ou tout bagay sa yo. Ou gen Instagram ou bezwen monetize l, ou bezwen 10 000 follower, 10 000 angajman, nan yon semèn nou kapab ba ou bagay sa yo. Nenpòt rezo sosyo, ke l te Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, depi w kontakte Social Media Globe pou ka monetize, w ap jwenn sèvis byen rapid. An nou pa pèdi tan nou sou rezo sosyo, kontakte Social Media Globe kounya nan nimewo sa a, w ap jwenn sèvis byen rapid. M di mèsi ansanm avèk tout moun, tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl lan, tout moun ki t ap gade videyo sa a e tout moun ki ap gade videyo sa a ki poko abòne. M konseye w fè sa kounya la menm. Se yon bagay ke ou p ap pèdi paske n ap toujou lage ti videyo ki ap ede w kòman ke ou kapab itilize rezo sosyo yo, kòman ke ou kapab fè lajan sou rezo sosyo yo. So, abòne kounya la menm. M ba w randevou pou yon pwochèn videyo, men se si w abòne ansanm avèk chanèl sa. Tchaw.